Bonjou, bonswa Ayiti, bonjou, bonswa lemond, bonjou, bonswa a vous, kèlkeswa kote ou ye, w ap gade nou, w ap tande nou, li depan de ki lè. C'est votre émission rétro pour cette semaine. Comme vous le savez déjà, votre sœur Esselienne Nicolas. Une salutation très spéciale à tous les amis, tous les fans de cette émission Apocalypse TV 9 ki toujou rete konekte ansanm avèk nou. N ap salye notre chef de file, le directeur Frère Jude Céant, ansanm avèk tout ekip li k ap travay seryezman pou fè tout mizanplas yo. N ap kontinye salye tout kretyen ki dakò batay nan dènye tan sa, san oubliye tout jèn fi k ap gade nou, kèlkeswa kote ou ye, ou nan disko, ou nan lari, kèlkeswa kote ou ye, jèn gason, kèlkeswa kote ou ye, ou menm k ap chaje machin. Nou salye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. N ap pran yon ti poz tou piti, n ap retounen. Natasol Distributeur et Accessoires, si ou bezwen aparèy elektwonik tankou telefòn, bakòp, chajè, kab, jump, radyo, kat memwa, kèlkeswa kote ou ye, Natasol ap bay bon pwodui ni bon sèvis. Oh! Sese, kote w jwenn ak bèl telefòn sa tande? Bèl li bèl sèlman, li bon tou wi, Natasel ki voye m anlè konsa pitit. Humm, ki kote Natasel sa ye menm? M pa bezwen bay twòp detay, w ap jis rele nan nimewo sa 37 03 48 07. 37 03 48 07. Ah, se konsa? Bon m prese pran pa m nan avan l two ta. Natasel! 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 Natacel distribiteur et accessoires. Si w bezwen bon sèvis, ou kapab rele nan nimewo sa yo. Ou menm k ap gade emisyon sa, si w rive jiske la, ou ban nou atansyon, ou ka like nou, kòmante epi pataje emisyon an pou lòt moun kapab tande. Jodi an la, nou gen yon sijè ke nou pral rezime pou nou, ki se les victimes et les conséquences du péché. Nou di Bondye anpil, anpil, anpil mèsi paske yon grenn revelasyon ke li bay yon grand homme de Dieu nan peyi a ki se Apôtre Amel Lafleur k ap kontinye ouvri zye nasyon sa e lè bagay la bon fòk nou di li bon. Ou pa oblije pou se fidèl yon pastè, pou se yon fanatik yon sèvitè de Dye, men depi levanjil la se yon levanjil reyèl, li baze sou bib, donk ou sipoze admèt ansanm avèk sa. E se rezon pou lakèl jodi a nou gen yon konfesyon pou nou fè ansanm avèk tout jèn gason ki gen zam nan men yo nan peyi an. E donk nou te trete w kòm bandi. E moun ki toujou rete fidèl ansanm avèk nou nan emisyon an, e nou te pale sou plizyè pwen, men gen youn nan pwen ke nou te pale, le banditisme. Jodi an, e n ap fè w konnen ke e banditism lan, li pa jèn gason ki avèk zam nan men yo. Jèn gason ki avèk zam ki nan men yo, yo pa bandi, men yo se viktim. Kisa viktim nan ye? Men se yon gwoup de pèsòn ki pa gen lopital, yo pa jwenn lopital, yo pa jwenn lekòl, yo pa jwenn lekòl pwofesyonèl, yo pa jwenn inivèsite, yo pa jwenn travay, men gen seri de moun, pou yo kapab gen pouvwa pou yo fè sa yo vle anndan yon peyi, yo alimante e jèn sa yo avèk zam pou yo fè tout kalite zak. Donk nou kapab di dirèkteman avèk tout jèn gason ki avèk zam nan men yo ki se yon viktim, o, m di w ke Tout moun sa yo ki alimante w avèk dè zam pou fè dè zak malonèt, yo pa renmen w, se detwi y ap detwi lavi w. M ka ba w yon rezon ki fè ke y ap detwi lavi w. Premye rezon an, se ke yo ba w yon zam, yo konnen byen se de pasaj ou ye. Paske ou p ap fè dizan avèk zam nan k nan men w lan, menm zam sa ke yo ba ou an pou fè dè zak malonèt anndan peyi a, pou fè kidnapin, pou fè vòl, enben se menm zam sa ki pral tiye w pi devan, ki pral detwi w pi devan. Donk, dezyèm rezon ki fè yo pa renmen w se detwi y ap detwi w. Nan Bib la, nan Jenèz chapitre premye le vèsè premye, Bib la di ke o kòmansman Dieu créa les cieux et la terre. Li pa di au commencement Dieu créa l'homme, non. Li di Dieu créa les cieux et la terre. Donk, Bondye li menm, li gon preparasyon li fè pou lòm avan l kreye lòm. Li mete des choses disponibles pou lòm kapab jwenn. Sa vle di ke soufrans lan, Dye pa t kreye soufrans pou lòm t ap soufri, men se aprè le péché, aprè la désobéissance envers Dieu, ki fè nou konn sa k rele soufrans. Paske Dye li menm, li fè tout afè l byen, li fè yon preparasyon konplè pou lòm. Nan pi ba, nan chapit lan, nan vèsè 26, kote Bib lan di ke, Puis Dieu dit, Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qu'il domine sur tous les poissons de la mer, sur tous les reptiles qui rampent sur la terre, sur toute la terre. Donk, non sèlman Dye li menm, li fin bay, li fin prepare pou lòm, li fin fè yon preparasyon pou lòm, kounye a la, li vin kreye lòm. Non sèlman li vin kreye lòm, enben li vin bay lòm otorite. Amèn, wi, li vin bay lòm otorite. Kidonk, Dye li menm, li pa fin kreye lòm, epi pou lòm fin kreye, pou lòm pa ka viv. Non, Bondye fè yon preparasyon konplè. Aprè tout preparasyon sa, li vin kreye lòm. Kidonk, se dezyèm rezon ki fè ke tout moun k ap alimante ou menm jèn gason ki avèk zam sa nan men w la, enben se ke li pa renmen w, se detwi l ap detwi w. Men Dye li menm, lè l fè tout preparasyon sa pou lòm, se pou lòm pa t nan soufrans, se pou lòm ka ere, se pou lòm ka byen. Donk, ou menm ki yon jèn gason ki pa gen pèsòn, ou pa gen moun ki pou panse ansanm avèk ou. Donk, menm moun sa ki bay tout zam sa yo antre nan peyi an, pou l mete zam sa nan men w. Donk, zam sa yo ki nan men w lan, li te ka ba w lekòl. Nan plas zam nan, li te ka ba w lopital. Nan plas zam nan, li te ka ba w inivèsite. Nan plas zam nan, si w pa t gen tan al lekòl, ou pa t gen tan aprann anyen, men li te ka ba w travay, men li te ka ba w yon kòb pou w te fè yon biznis, men li te ka oryante w. Men, se pa sa, se zam nan l lage nan men w pou l detwi w. Yon jèn fi ki pa gen pèsòn, li pa genyen moun ki pou panse ansanm avèk li, se pa yon loray ki kale w, ou se yon viktim. Jèn fi, lè w gade ou lage tèt ou nan vi de pwostitisyon, ou oblije al nan kafe, ou oblije al nan disko. Pou w genyen 300 dola, fò w gen 3 gason pou ba yo sèvis. Se ke ou se yon viktim, paske se pa loray ki kale w, se yon gason, se yon fi ki met tèt ansanm pou yo fè w yon planifikasyon. M kapab di w jèn fi, ou se yon viktim, jèn gason ou avèk zam nan men w, ou se yon viktim. Men yon sèl bagay mwen konnen, viktim sa yo, m konnen sèl Jezikri ki ka sove w nan sa w ye a. Men aprè tout preparasyon sa lòm e Bondye fè pou lòm, lòm vin tonbe dans la désobéissance. Men se sa k fè ke nou vin konn sa k rele konsekans du péché. Gen konsekans nou vin peye ki se lasoufrans. Gen yon vèsè nan Women chapitre 6, le verset 25, li di, Le salaire du péché, c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ, notre Seigneur. Bon, lanmò sa, ki lanmò li ye? Si n ap pèse yon revelasyon anndan grenn vèsè sa, gen twa tip de lanmò anndan vèsè a. Li gen lanmò espirityèl, li gen lanmò fizik, e li gen lanmò etènèl. Lanmò espirityèl la, ou menm ki se viktim, ou avèk zam nan men w, ou fè kidnapin, ou fè vòl, ou tiye moun, nòmalman, ou dans la mort spirituelle. Espirityèlman, ou mouri. Men yon sèl bagay, le Seigneur Jésus ka resisite w. Enben, lè w dans la mort spirituelle, ou gen posibilite pou nanm ou kapab sove. Paske, dans la mort spirituelle, le Seigneur gen kapasite sa a. Lesenyè genyen pouvwa li menm, men yon sèl bagay l ap tann, yon 1% volonte. Depi w genyen volonte pou soti nan sa w ye a, l ap retire w ladan l. Dans la mort spirituelle, le Seigneur ka resisite w pou w chanje lavi w, pou kite tout zak malonèt. Jèn fi, pou kite vi de pwostitisyon. Ou dans la mort spirituelle, Jezikri ka resisite w. Men, imedyatman ou dans la mort spirituelle, men depi w pase dans la mort physique, paske aprè lamò fizik pa gen repantans, aprè lamò fizik pa gen regrè, aprè lamò fizik pa gen chanjman de pozisyon, se sèlman dans la mort spirituelle ou genyen yon posibilite pou Jezikri restore w, transfòme w. Non sèlman ou vin tonbe dans la mort physique, kounye a la imedyatman ou mouri, kounye a ou dans la mort éternelle. Kounye a se lanfè etènèl k ap tann ou. Mezanmi, jèn fi k ap tande m la, ou dans la mort spirituelle. Wi, ou pase anpil mizè vrèman. Pa gen moun ki panse ansanm avèk ou, men Jezi gen kapasite pou l retire w dans la mort spirituelle, pou l kapab resisite w. Men yon sèl bagay, lonje men w bay Jezikri. Lonje men w, fikse zye w anlè. Ou konn sa w pral fè? Pa tande moun k ap pale. Gen yon ti bagay payen, sitou moun ki pa legliz ki toujou renmen di. Yo konn di ke si se pou moun legliz, yo p ap antre pou yo konvèti. Nan Jenèz chapitre 6, lòm tèlman fè Bondye fache, lòm tonbe e dans la désobéissance. Bondye vin rive yon kote, li te regrèt li te kreye lòm. Men, nan tout epòk sa yo, nou te jwenn Noye kòm yon fèb rès. Enben, se nan bagay sa ke ou menm jèn fi ki di, yon payen ki di ke yo p ap konvèti, paske gen seri de bagay k ap pase anndan legliz, yo p ap konvèti. Enben, m ap di w sa. Malgre gen yon pakèt bagay de mal k ap pase anndan legliz, gen yon fèb rès. Gen de fèb rès. Enben, fèb rès sa a, se li w pa konnen an, se nan sa ou pral pran an. Jèn fi, e jodi a ou pral fè yon bagay. Aprè ou fin tande emisyon sa a, ou pral fè yon bagay pou tèt ou. Gade, pa tande lòt moun ki bò kote w. M kapab di ke ou ka gen yon randevou, yon moun ki te ba w randevou pou te pase yon moman ansanm avèk li pou 300 dola, e pou yon 100 dola ameriken. Fè yon ti chita, reflechi avèk pwòp tèt pa w. E di pwòp tèt pa w, jan m kòmanse a, kòman m ap fini? Ou p ap konn kòman w ap fini. Ou p ap konnen non, ou p ap konnen. Poze tèt ou kesyon sa, jan m kòmanse a, ki jan m ap fini? Èske m ap rich? Èske m ap nòmal, m ap toujou rete nòmal? Èske mwen p ap malad? Èske mwen p ap mouri nan sa m ye a? Ou mèt poze tèt ou kesyon sa. Non sèlman w ap fin poze tèt ou kesyon sa, menm pwòp ou menm w ap jwenn repons lan. Ou menm jèn gason ki avèk zam nan men w, poze tèt ou kesyon sa. Ka gen yon ti kou ki gen ki pral fèt, yon 200 dola ameriken, yon 40 000 dola ki pral tonbe nan baz la. Donk, 40 000 dola sa yo pral separe a chak grenn sòlda. Panse avèk vi w. Fè ti refleksyon sa, poze tèt ou kesyon sa. Jan m kòmanse a, nan sa m ye la a, èske pi devan, ki jan m ap fini? Èske m ap fini byen? Èske m ap fini mal? Bondye pa gen plan pou fini mal. Bondye gen plan pou l sove lòm. W a imajine w dans la dispensation de l'innocence, nan Jenèz chapitre premye. Dye li kreye lòm. Nan Jenèz chapitre 6, lòm fè tout sa k depan de li pou l fè Bondye fache. Men w konnen, Bondye tèlman pa gen plan pou lòm pèdi, nou nan dispensation de la grâce. Li voye sèlman pitit gason l lan ki rele Jezikri ki vin mouri pou limanite, pou l ka ban nou lavi etènèl. Ebyen, lavi etènèl sa, se li menm ki vle sove w jodi a. Lavi etènèl sa, se li menm k ap di w depoze zam, kite sa w ap fè a, vin jwenn Jezi. Gade, wè refleksyon sa w ap fè yo, ou pa bezwen al rele lòt moun pou di, kòman w te ka konprann? Men, w ap reflechi pou kont ou, w ap kite afè w pou kont ou, nan kè w, nan lespri w. W ap poze tèt ou. E w ap jwenn repons lan, wi, w ap jwenn repons lan. Jèn gason, ou se viktim, Jezi ap rele w, bay Jezi lavi w. Pa kite l two ta. Pa kite l two ta. Pa kite se lanmò fizik pou l mete pye sou ou. Nòmalman, depi w tonbe dan lanmò fizik, ou nan lanmò, imedyatman ou dan lanmò etènèl. Men, pandan w mouri espirityèlman, vin jwenn Jezi pou kapab resisite. E tout jèn fi k ap tande m, ou te mèt te nan disko, ou nan kafe, ou nan lari, poze tèt ou kesyon sa. Pa fè tèt di, Jezi ap rele w. Donk mwen menm ayè, mwen te yon viktim. Men le Senyè al chèche m nan fon labou, li retire m, li transfòme m. Menm jan l ka transfòme m, menm jan l ka mete m pami lè sove m gen esperans pou m al nan syèl, men se konsa tou Jezikri vle sove w, li vle ba ou lavi etènèl. Donk, gen yon pakèt moun k ap gade nou, k ap tande emisyon sa, espesyalman, e n ap salye notre pasteur Raphaël Toussaint, Bondye beni w, notre cher pasteur, e n ap salye sè Fabiola Choudlor, k ap tande emisyon sa depi Petit Place Cazeau, e n ap salye frè Félix Wilbert et sa famille k ap tande nou Kanada. Bondye beni w, frè Félix. Bondye beni w, Bondye beni w, la famille Félix, Bondye beni nou. Nou te pase yon ti moman ansanm pou nou te pale kisa ki viktim nan. Donk, les conséquences du péché, se lè lòm vin tonbe dans la désobéissance. Conséquences du péché. Nou pale ke anndan konsekans lan, ou jwenn lanmò espirityèl ladan l, ou jwenn lanmò fizik, e ou jwenn lanmò etènèl. Rete konekte ansanm avèk nou nan emisyon sa, nan yon lòt pwogram pou nou pote des sujets pou nou pale, pou nou esplike nou tout sa ki soti anndan Bondye. Mèsi dèske w te tande nou, mèsi dèske w te gade emisyon an. Yon lòt fwa ankò, Bondye beni.